Ti politisyen ayisyen pa ka bay ameriken presyon. Ti kowonpi, ti chèf gang, otreman di, moun k ap finanse gang pa ka bay ameriken presyon. Sa di byen nou pa t ka fè peyi nou bèl, nou te wè se Etazini moun te vin fè bèl, vin fè Kanada bèl, ameriken montre nou pa bezwen bagay konsa. Ok. Sa di nou p ap gen privilèj sa ankò, moute avyon. Menm Sendomeng w ap ka ale. Sètadi nou te soti andeyò, nou te soti andeyò tou mal, men nou pa t wè pèp la te merite byennèt li kounye a. Ebyen moman an rive, le moment est venu pou pèp ayisyen ka delivre kounye a. Y ap konfiske byen nou, y ap pran yo, e y ap vann byen sa yo, y ap voye kòb sa a ann Ayiti. Ok. Posiblite a fè kwè dèk ou tande ti bay politisyen kowonpi pral demanda ameriken, ou pa gen kapasite sa. Ou konn sa deja. E si w te genyen l deja, ou t ap met lapè ann Ayiti. Ap finanse gang, ap fè pèp la abi, tandike madanm ou isit ap koupe ak lòt nèg. Wi, y ap koupe ak lòt nèg. Gen anpil nèg ki sot andeyò, nèg la t ap manje zoranj andeyò. Kounye a nèg la rive senatè de twa fwa. Kounye a, li wè li t ap kritike moun ki ale Chili, Chili, o jenès la ale Chili, epi nèg la nan chèf gang wi, l ap finanse chèf gang y ap fè kidnapin pou li. Kounye a, men kounye a le moment est venu. Ala radòt mesye. Kounye a ti pitit yo, madanm yo pral, e nou pral rayi. Yon fwa ke yo pran byen nou, kisa y ap fè? Menm si w te gen menm si w te gen nasyonalite amerikèn, y ap retire l nan men w, sanzave, kriminèl. Hein? Fò pèp sa a te leve, fò l te reveye yon jou. Ebyen, jounen jodi a, ni Sendomeng pral sezi byen nou sanzave. Bann delenkan, bann delenkan a kravat. Posibilite, se nou menm menm ki fè m kite Ayiti. Se nou menm menm ki fè m kite Ayiti. Sinon, m pa t ap ka vini. E m te ka gen yon zam nan men m menm jan ak tout lòt frè yo. Paske m pa t gen resous menm jan avèk yo. Jounen jodi a, gras avèk pati, e nou ka konsidere, nou ka gen avni avèk letan. Jodi a, kote nou nan yon peyi kote n ap dòmi, nou si, kote nou soti nan lari, si pa gen aksidan bato, pa gen aksidan machin, pa gen aksidan avyon, pa gen aksidan tren, n ap antre lakay nou sen e sof. Jodi a, le moment est venu pou ke pèp sa a kapab delivre. Une fois que yo retire tout sa n te genyen yo, e sa n te genyen Ayiti yo, kòm le gouvernement haïtien est aussi corrompu, li p ap sezi ti sa n genyen Ayiti yo. M konnen aletranje nou te fè tout bèl bagay nou genyen. Paske ou pa kab konprann yon nèg ki fè 3 manda senatè, yon nèg ki fè 3 manda senatè, li pa gen yon boutik nan komin kote l fèt la. Yon boutik! Hein? Salòp! Epi ou achte kay Etazini, kote ou jwenn kòb sa yo? Ak ki lajan ou te fè? Konbyen kòb ou t ap touye lè ou te senatè? Ou achte tout byen, ou minis, ou achte tout byen sa yo, ou posede tout byen sa yo kay Tonton Sam. Kanada, Lafrans, yo ap sezi yo, sanzave, delenkan. Men jodi a, yon fwa ke yo sezi byen yo aletranje, yo vann yo, lè yo akimile tout byen sa yo vann nan, pèp la ap jwenn yon ti bon ti monnen. Kòb sa yo, ya jwenn li, ya fini wout Nòdwès la, ya fini lòt baraj ki gen pou fèt, eksetera. Pou aprann nan lavi ou, lè w soti ba, ou dwe wè byennèt pèp la. Se pa sèlman wè pwòp tèt pa w, pwòp tèt fanmi w. Ou menm ki t ap manje zoranj andeyò. Zoranj ou t ap manje. Men kounye a, ou rive senatè, konprann, ou gen paspò diplomatik. La glwa c'est fini, c'est fini, c'est banni, c'est exterminé la. Posibilite sa a se yon lòt è jounen jodi a. Bagay yo pral rebat. Konprann? Ameriken wi. Depi ameriken te di w l ap fè yon bagay, li mèt se pou transparans, pou l ka fè lemond wè l ap fè l vre. Epi chèf gang yo pa okipe w, sanksyone, ou deja sou sanksyon. Ou menm ki ti chèf gang, ti malere ki pa menm konn li, ki pa menm rete lekòl, kounye a se ou k ap fè lalwa, ou pa menm al lekòl. Hein? Se ou k ap fè lalwa. M te ka gen zam nan men m avè w tou. Bagay yo pa t bon pou mwen tou. Hein? Bagay yo pa t bon pou mwen tou. Men m konnen m te fè efò, m te travay pou ke vi m kapab amelyore. Byen, si tout moun k ap gade videyo a renmen videyo a, pataje li e fè l rive nan tout ti ansyen politisyen tradisyonèl yo e delenkan a kravat yo, afen yo kapab konnen Ameriken ap vin sou nou. Nou pa bezwen enkyete n.